bonjou, kèlkeswa lè Senserite nimewo 3 antre lakay ou. Mezanmi, tout fan Senserite nimewo 3 yo, nou, men sa nou t ap tann nan. Pou nou kapab enskri nan Chanèl du Sud-Est, w ap ekri li an fransè, Chanèl du Sud-Est sou YouTube. Men pou abòne, w ap senpleman ale adwat kote ki gen ekriti wouj la, si se an fransè, l ap make abòne, w ap klike sou li. Si se an espanyòl, l ap make suscribirse an ekriti wouj toujou, w ap klike sou li. Epi w ap wè ti klòch la, epi w ap peze li pou kapab jwenn tout nimewo Senserite yo. M pa pèdi yon travay, m pa pèdi yon travay k ap ban m bon sèvis, aske vous êtes yon fanm. Pa di sa, pa di sa, pa di sa, monchè. Ata ou menm ou ka pèdi plas ou. Si patwon an femèl. Si patwon an femèl. Si patwon an pa la, e mwen ki la. Ou konprann? A nenpòt plan m vin avè patwon an la, fò l asepte avè m, paske m dèyè patwon an. Ou konprann? Si w ta konn sa w konnen. Monchè, m byen di w, administratè, nan sans w ap pale a, fò w gen senserite lakay ou. Poukisa? On moun, ti dam nan vrèman bo, di m se yon bèl timoun, tout nèg la wè l bèl. Mwen menm nan zye m, m wè l bèl. Men sa pa yon pwoblèm li ye non, paske se menm estaf travay la nou ye ansanm. Non, nan travay la la, administratè nan travay la la, non. Fò gen senserite la. E petèt li gen dwa gen mari lakay li oubyen mennaj kèl konsa li ye a, epi jis M just ka tande w nan moman sa a vrèman. Ale fè travay mwen, zanmi travay mwen. Se pa youn nan bagay m di ki sanse ka deplase, just m mande l yon zanmi. E men petèt si w konnen li menm li gen yon. Ou di bagay pou deplase administratè a, paske sa w di la la, ankò se chèf ou ye. M pap ba w, m pap di w anyen ankò. Bon. Ok. Alò, jan m di w la, gen senserite lakay ou. M gen eseye konprann. Nan lari, pa gen pwoblèm, men nan travay la la. M eseye konprann. Lè m anvi, anvi. Paske m wè se yon konsèy ou pote a, vrèman, m eseye konprann. Wi, fè travay mwen, m pa kite w. Mèsi pou konsèy la, vrèman. Paske sa ka rann vre. Ou saj anpil, ou ka konprann. M konprann mwen, non, pa gen pwoblèm, mèsi. Ok. Antoulèka, m di w, Blaj ap kotize. Sa vle di, ou avè Blaj, nou pa nan menm etap. Blaj se yon travayè, ou menm ou se. Ah non, m aprann ke tifi a pa menm vle kite travay la, rive nèg mòn sa yo pa menm konn koze. Nèg k ap di papa l gen poul, kòk kalite, kana. Relasyon. Hein? Oh. Direktè. Oh, Mesye Wens. Nou anfòm wi. Kouman w ye la? M jis pase la pou ta siyen livrezon pou ladwànte a pou mwen. Ah, ok. Ou gen youn pou ladwànte vrèman? Wi. Ok. Ladwànte. Ben, bon vwayaj, mesye. Ok, mèsi wi. Ok. Benson. Sa k pase? Monchè, gen yon bagay la menn, misye ap pale ansanm avè m, misye di m li pa touche byen menn, sa w wè? Enben, ou konnen, travay la, malgre jan travay la ye, pa oblije fè li olye ke w ret nan lari a san pa fè anyen, w nan fè dezòd nan bagay moun, pito w met, pito w met. Vrèman, vrèman, e bèl bagay, men, sa vle di misye touche yon ti, ti sa misye touche a, li pa valab, men. Oblije kite l fè l. Konprann? Konbyen kò Wens touche nan travay li a menm? Fò m di w byen, lè m konn wè Wens ap fè pil livrezon, kouri monte, kouri desann, misye pa touche anyen monchè. Se konn nèg ki pa touche nan travay la ye wi. Misye touche yon ti kras monnen? Bon, sa yo bay misye a pa ka fè anyen pou li. Konbyen misye touche konsa? Bon monchè, si m di w m konn nivo a, M pa konnen. Men misye pa travay. Fò n ta triple misye nan sa. Se vre? Bon, pito l pa touche anpil men l touche yon ti monnen plezi li pa chita menm. Ou konprann? Bon. Sa vle di pou ki jan nou ka ede misye nan. Bon men misye travay pou ta touche pou tout moun. Misye kòmsi misye pa nan travay non. Ah misye pa travay menm, misye pa travay e sa k fè sa. Misye pa nan travay. E sa k fè sa, misye pa travay. Men kòman nou kapab ede l? E pa travay misye travay. Misye travay yo pa peye misye. Yo pa peye l. Yo pa bay misye kòb pou travay misye fè. Se yon nèg ki. Lè machin nan, tout tan machin nan plis chaje volan an pi rèd. Bagay sa, travay sa menm dòmi m prèske menm pa dòmi tout tan. M pa gen tan menm pou madanm mwen. Bondye, Bondye konn tout bagay. Bondye ka chanje travay la pou mwen paske travay la di anpil. kote la menm? M te deyò a la. Pa gen yon ti dalo konsa menm. Bon, mwen wè Stéphanie. Stéphanie la, wi, men lontan, lontan m vin la, m pa wè moun la, ou pa la. M te pran ti sòti. Stéphanie? Kòman pase nou? Anfòm. Ok. Desann. M vin la, m pa jwenn anyen, m kite kòb pou fè manje, m grangou, m pa jwenn manje pou m manje. Sak pase? Kòb ou te kite a pa t ap ka fè anyen, sa pa ka fè manje. Sa pa fè anyen? Ok, ou konnen jan bagay yo ye, m pa nan yon gwo travay dabò. Sa m genyen m kite. Ou pati, ou kite la, ou pa fè anyen. Kòb la m kite l pou ou wi. M kite l pou ou, sa pa ka fè manje. Bagay yo kòmanse chanje, men sa k pase menm? M konnen, m konnen kòb la pa ka fè manje, men nan nivo sa m genyen an, m jis kite l. Sa m genyen an. E li m genyen. Bon, nou ta sanse di konje a fini. Jodi a te konje pou travay la, m pral redouble travay sa demen si Dye vle ankò. Chak moman travay sa vin yon boulvès li ye pou mwen. Men nòmalman, m pa konnen, cheri èske ou pa t deja prepare rad travay yo pou demen si Dye vle, aprè m al travay demen si Dye vle. M bliye bagay konsa menm, bagay sa menm nan tèt mwen menm. Bagay yo chanje vre mesye. Mesye m panse chak moman. Rad blan anndan, al chèche rad pou mete. Men si w pa t prepare l kòman? M di w m pa sonje, m bliye. Se se. Bagay yo chanje mesye, madanm nan chanje nèt nan men. Bondye. Bon, m ap lage tout bagay nan men Bondye, mwen Bondye menm li ka fè tout. Si Bondye, si se Bondye k ap kontwole lavi moun, l ap byen kontwole l. Men si se lòm, li ka toujou gen erè. Men si se Bondye, m panse tout bagay ka sòti byen. Mwen renmen tande w nèt nan Bondye sa. Pa gen pwoblèm, m panse ke toutalè m pral aranje m byen si m pral travay. Men ou di m kòm ou di m al al prepare rad mwen, m pral prepare yo, m pa gen pwoblèm. M ap priye Bondye pou Bondye chanje sa. Wi ok. Dakò. M pral prepare rad mwen. Ale. Madanm nan chanje avè m nèt. Mwen genlè konn ap ret ansanm avè l. Mwen rele Stéphanie la m esplike l la pou l al kot manman l paske mwen jis la wè m pral kite kay la. Moun ap pwomèt ou chak jou anyen. M pa ka rete ankò non. Bagay yo di mwen. Chak jou moun nan pral travay, ou pa anyen rezoud. M pral pran lari mwen nan jou sa yo. Bon m ale, m pral travay la. Ok. Ok. M ap fè yon bagay kanmenm. Sa e kòm? Tèt chaje. Bon, vin mwen oblije manje, manje vant plen. fè manje ba li, ou kite l ale konsa menm. Sa k enterese w konsa nan telefòn nan? On bagay ki enterese m nan telefòn nan. Ou ka di m kisa k enterese w konsa? M pap kapab. Ou ka di m? Poukisa? Non. E pou sa w kite moun sa li manje w pa fè pou li? Sa e koup li kite la, èske moun sa ka fè manje se Non, ou ka fè manje pou li. Si l pa gen, sa w vle pou l fè? Hum? Oh, m pral kite kay la pou li, l ap fè, l ap byen pase. Non, pa renmen jan w ap aji a non. Li pa bon konsa. Men ok, mwen kite w kanpe la m ap fè. Ou tounen ankò? Tounen ankò? Ou wè sa m t ap di w la? Ou pa twò manke kenbe nou la. Se ou menm, se ou menm. E se ou k ap fè bri la sa yo. Ou ya manke mete m nan pwoblèm la, m pa renmen sa non. Menm lè m te di w pa fè bri, se ou k ap fè tout bagay sa yo konsa. M te di w son bagay. Se kwè w kwè, si w mete m, si yo mete m deyò nan travay la la, ou menm ki koz sa. Ou gen lè pou m ap ka okipe m. Asepte avè m, asepte avè m. Mwen p ap dakò pou m avè w, w ap pèdi, w ap pèdi ni sak ni krak. Non men, non. Men m te di w sa deja, m te di w kòman bagay yo ye. Si m ta vann, si m ta vann tout kabrit sa yo, tout bèf sa yo, m ap achte machin pou ou wi. Ebyen avan tou, konn yon bagay? Wi. Kite m trankil. Lè w ap travay, kite m travay petèt. Si yo te jete m la nan travay la la, e mwen ki t ap koz. Men sa w wè, sa w wè si m ta vann, papa m ta vann tout bèf sa yo, m pa bezwen ni sa w ban mwen an, ni m pa bezwen ni kabrit, ni bèf, ni anyen, e m ap pèdi travay la. Mèsi anpil, mèsi, mèsi. Ah, machè, pa fè sa. Hein? Mèsi. Kite m fè travay. Woy, kounye a la, pou jan m pase mizè la, m ta pral pran yon mizè pi mal met nan kò m. M gentan gen nan mwen deja, sa m ta m pèdi a ti koro sa, woy. Mawozo sa, ee, men non. Se pa vre. Se pa mwen ki ta pran sèvis la. An palan de livrezon Santiago an, ou konnen nou gen yon plan pou Wens ladan? Ah, ok, ok, vrèman vre. E livrezon Santiago a, se 403 sak. 403 sak. Yeah. Tanke nou gen yon plan pou Wens, jis pou nou wè l, èske l ap ka. Nan 403 sak la, n ap fè l kite 3 sak la ladan, epi pou nou wè. Èske misye ap ka kalifye? Wi, e kòm lè n te met plan an devan l, E misye pa t ban nou bon figi non. Non, misye pa t li pa t ko ban nou figi. N ap renouvle avèk li, e jis pou n ka wè kòman sa ye, men misye, pou bò pa li, li pa t ko ban nou yon bon repons menm. Men vrèman vre, maten an la, se sa Santiago a pou nou fè. Sa Santiago a, a kilè li ye? A midi edmi. Midi edmi. Wi. Wens ka pase. Kilè l deja ye la? An la, nou prèske pral fè lè pou misye fè livrezon an. Pral lè pou l deplase. Alò, m mande w jis, kòman w wè travay yo lò deyò? Bon, nèg yo ap degaje yo deyò, nèg yo ap travay trè byen. Tout bagay nòmal. Trè byen. M ta swete sa, paske w konnen patwon an pa la. Responsablite a mwen m gen la. E ou menm ou deyò a, e nou dwa kominike ansanm pou nou konn. Men jis la, nou gen pou n fè apèl avè Wens. Wi. Paske lè a prèske. Fò nou rele Wens kanmenm. Ok. Administratè a men Wens. Wens? Wens ap parèt la. Oh. Mesye Wens. Oh, Mesye Wens. Chita non, mesye Wens. Chita non, chita. Kòman sante a ye? Byen, trè byen, wi. Ah, pa mò fre. Mò vin byen fre. Wi, a gras Bondye. Kòman madanm ye? Madanm anfòm. Ok. Alò, Wens, m kwè ou konnen nou te gen yon kondisyon, m kwè jodi a ke ou vini avèk yon bon rezilta pozitif pou nou. Bon, fò m di nou, mesye direktè, avèk anpil respè ke m gen pou nou, e paske nou pale avè moun byen nan travay la tout fason, avèk anpil respè, m koube m byen ba pou m di nou dezole. Bon mesye Wens, kòman ou ka eksplike dezole a, m pako ka konprann. Sa vle di, pouvi ke ou konnen, nòmalman m se kretyen, alò, pawòl Bondye pa pèmèt pou n fè kenpòt bagay, pou fason nou eksplike m, pou m fè Mesye Wens, Mesye Wens, sa pa rive jiske la, sa pa rive jiske la. Sa pa gen pou wè avèk kretyen. Se pou byen di w, mesye administratè a, se li sou tèt mwen. Mwen menm m anba li, ou menm m kòm sipèvizè ou, e ou konnen trè byen ou se yon nèg m renmen nan travay, e jan w fonksyone. Ou konprann? E ankò fò n di w, ti kòb ou touche yo pa, li minim, li pa bay pou regle zafè w. Sa fè nou twouve chwazi w ke nou ka sipòte w nan travay ou, mesye. Wi, men pa Men sa se yon bagay ki m pa ka konprann. Sa se youn nan bagay ki trè fasil, paske se yon bagay e nou menm ankò dirèkteman k ap sèvi avèk li la. Patwon an pa la. Sa se nou ki chèf, se nou k ap jere sa. Direktè, m panse ou ka konprann kote m ye a. Sa vle di ke m nan yon liy, m ap swiv Bondye. Bondye dabò, li pa sèvi avè moun k ap fè bagay ki mal. La pa gen rapò a pawòl Bondye, Bondye la pa gen Bondye. Pa gen kote Bondye pa ye. Pa gen kote Bondye pa ye. E pa gen pawòl rapò Bondye. Pawòl la di, Pawòl la di, Sa ta t ap koute w si w ta ganye lemonn antye epi w ta pèdi nanm ou? Sa vle di li t ap plis enpòtan pou w ganye nanm ou ke w pèdi pou w al boule nan lanfè pou yon bagay. Wens, Wens, ou gen de chwa. Kontinye travay la oudimwenske revoke. Nan liv Matye di ke ou pa gen dwa e nòmalman ap anpile richès ou sou latè, kote ke pou lawouj ap manje yo, pou vòlè ka jwenn yo. Men nòmalman kote richès ou ye, se kote kè ou ye, se la richès ou ye. Sa vle di ke m prefere rete fidèl avèk Bondye a. E Wens, m deja di w, ou mèt ale. M ap rele w pase vin pran lèt revokasyon, dimwens ke ti kòb ou te travay la. Ya, se sa li ye, bon, mesye Wens pa ka di nou sa. Pa twò gen pwoblèm, si se volonte Bondye. Administratè a di a, lè mesye lib, l ap rele w pase pran. M ap rele w pase nan biwo a. Se tout sa, se tout sa. Sipèvizè, mande. Direktè. Èske si m pèdi travay sa, èske ap bon pou mwen? Men m kwè nan Bondye. Bondye di depi w kwè nan li, ou met lafwa nan li, anyen pa enposib. M pap vyole pawòl Bondye pou anyen. Pou anyen, m pap vyole pawòl Bondye. Bon, Moise mèt pèdi travay la.